Hello? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Ou lekòl? Non, m pa. M fin lekòl wi, Kiki. Oh, ou gentan fini lekòl? Yeah, I have my high school diploma already. Oh, se byen. Oh, ou fini lekòl a 18 an? Yep. I'm done, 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 done. Di mwen kon son bagay m rele w m di w la wi. Sa k pase? On bagay m anvi di w. W ap fè kè m sote. Lè w rele m ou toujou sa w ap di m ou annik di m. Men kounya la w sa k pase? W ap fè kè m sote. On bagay m anvi di w, m santi m on ti jan timid. Ale papa. Timid la. Pou sa ou pral di m la pou timid? Sa l ye la menm? M pa Sa l ye? konnen. M on ti jan timid, Dimango. Talè, talè. Ban mwen. Ou kote moun, telefòn ou sou speaker? Non, m te jis, m te, kote m ye a te mouye. Kote m ye a te mouye, m jis deplase m antre anndan. Ya, di m non. Dimango, ou konnen, ou konnen, m pa konnen, m pa konnen, m jis santi yon santiman pou ou. Kòman santiman? Santiman kisa? M pa konnen lanmou, m pa konnen, m pa konn kisa l ye. Ou se, ki ou serye menn? Ki sa misye? M trè serye. Ah monchè, wap di konsa menn ah. Ou nan kontak mwen tout avre nap pale wè map diw, map diw se sèl moun, map di tout avre wè m ekriw tout avre map diw ou se sèl moun like ki kòmsi ki pa gade m on jan. Ki met yon bagay nan tèt li ki pral di konsa swa akoz de stil Dibango, Dibango ta masisi oubyen bagay sa yo ki pa janm derespekte m epi kounya kounya ou fè m sa a monchè. Menm m pa derespekte w, m jis ap pale avè w. Ah m pa di, m pa di sa but si w wè m te pale avè w konsa, si w wè m te pale avè w konsa se ke ah. Ou twouve m derespekte w? Non e pa derespekte m but jan m te pale avè w la fò w te gentan wè ke like si m te ladann m pa t ap pale avè w konsa. Èske w konprann? Non, m gen dwa Ah monchè. M gen dwa Non, men sèl bagay. Tande. M te gen yon gwo respè pou ou. Like, jan w pale avè m nan, m. Ou pa gen respè ankò? Ou retire l, paske sa k fè sa, tande m. W ap wè avan m pale avè w, ki kisa m di nan mesaj m te voye ba w a? M di, ah, M di yo, m apresye sa anpil paske m nan kontak avè w like yon bon ti tan, nou toujou pale, nou youn toujou tcheke sou lòt, ou se sèl moun like ki pa gade m sou aparans ki di konsa ah akoz de stil Dibango, Dibango ka nan like ka nan swa gay oubyen li nan masisi oubyen bagay, li pa yon pwoblèm, m te ka ladann like m te ka ladann li pa yon pwoblèm but si w wè m di w konsa ke ah monchè m apresye sa paske ou pa janm derespekte m, ou pa janm montre m ke Men m pa derespekte w, m pa di w fout, m pa di w lanmèd, m jis di w sa m santi, e sa pa anyen non. Men Kiki depi jan m te pale avè w la fò w te gentan wè m pat m pat nan m pat nan bagay sa yo. Non m pa di w ladann non, m jis di w sa m santi, e pa ladann mwen di w ladann. Dimango se yon blag m ap fè avè w, e nan live mwen ye. Non sa, kisa? Ah Kiki, ah eh, eh, Kiki non. Mwen like sa. Se yon blag m ap fè avè w nan live mwen ye. Ah monchè Kiki men, sa w fè m la men. Pa gen pwoblèm. Timoun pa bon, ou konnen m malad. M pral pran lòt moun wi. M pa tèlman gen nimewo gason sou.